Se lè m santi on bagay ap antre nan dèyè m, epi m voup m pantan. Si m gen odas nèg sa, m prezidan deja wi menm. Ki gon zanmi l ki gon pwoblèm, misye pa gen kote pou l dòmi. Men nou konnen, Sendomeng, anpil moun souvan nan yon kay pou kont yo. Epi, se konsa, m gon zanmi m ki rele m, li di m, èske m ka bay, èske m ka fè l yon favè pou m fè yon zanmi m, yon zanmi l fè 2 semèn lakay mwen? Nan, m di misye, pa gen pwoblèm. Depi w konn moun nan, il suffit ke w konn moun nan, donk m pa gen pyès pwoblèm pou m kite misye fè tan 2 semèn nan. Epi, se konsa, men m gon sèl kabann, kay la se yon sèl chanm li ye tou avèk yon sal. Epi, mwen menm a misye, nou dòmi sou kabann nan ansanm. E, ki pa pwoblèm ditou. Men, pandan m kouche, yon jou swa, pandan m kouche avèk misye sou kabann nan konsa, men nou toujou dòmi tèt antye. Kote ke lè n ap dòmi, yon tèt anlè, yon tèt anba. Epi se konsa, yon jou, li te kapab nan anviwon 3 zè nan maten. Men nou gon sèl dra nou kouvri. Pandan ke mwen kouche konsa, m ap dòmi, m santi ke gon bagay k ap fwote nan po dèyè m. Men m di, o, kisa sa ye? Sa sa vle di? Epi, m di, ban m swiv pou m wè. Paske pandan ke bagay la ap fwote nan po dèyè m nan, epi m rilaks, epi m di konsa, ban m swiv toujou. Petèt misye, petèt se nan dòmi l ye. Men misye toujou dòmi dèyè do, pa dèyè. Se mwen ki devan, malgre nou dòmi tèt antye. Epi, lè m santi sa, m santi mouvman ap fèt. Mouvman ap fèt. M santi sa m santi k ap fwote nan po dèyè m nan, m santi l ap chèche direksyon. Oke? M santi sa k ap fèt la, l ap chèche direksyon, l ap chèche espas pou l antre. Oke? L ap chèche espas pou l antre. Pou moun ki gran timoun yo, nou kapab rive konprann sa a. M santi se espas l ap chèche. M di, m ap swiv toujou. Pou mwen menm, m di, misye petèt nan dòmi, e dòmi l dòmi mal. L ap chèche direksyon, l ap chèche direksyon. Pandan l ap chèche direksyon, epi m di, ban m swiv toujou. Epi m santi ke la, se pa moun ki nan aksyon sa, se pa aksyon moun k ap dòmi toujou. Epi se konsa, bagay sa tèlman plezan. Epi se konsa, lè m pap, m kenbe kòk misye. Epi m fouk m chita. Afè misye nan men m, epi lè m chita, m gade misye. M di, sa k pase? Sa k pase brother? Kòman, ki mòd aksyon sa? Ki sa k pase w? Ki entansyon w menn? Lè m kenbe peni misye, donk pa bliye m nan fè nwa. Se nan fè nwa nou ye. M on ti jan chita sou li, sou peni misye pou l pa gentan rale l epi m tou mete men m sou li. Epi bouton pou etenn limyè a, li bò tèt kabann nan. Epi lè m pase men m, m kouri limen limyè a. M di misye, men, jan m ap gade figi misye a, misye pa t on moun, pa t on nèg ki te nan dòmi. Epi m di misye, kisa k pase w konsa menn? Ki entansyon w, ki entansyon w avèk sa w ap fè a la? Misye gade m fiks, misye pa di anyen. M di, brother, pale, kisa k pase? Apa se nan dèyè m w ap antre, w ap antre, w ap antre peni w, epi. Misye di, eksize m. M di, eksize non. Je w klè, ou wè sa w ap fè a. Donk, se pa yon bagay w ap fè nan dòmi. Lè m ap asiste ke misye di m, oke, l pral pale ban mwen. Men pa bliye m di nou, peni misye nan men m. M vrèman peze l. M ap peze l. Men m fè l pa eksprè tou. Lè misye ap pale, e misye di m ke se zanmi m nan ki voye l fè sa. Tande byen, tande byen. Misye di m ke se zanmi m nan ki voye l fè sa l ap fè la a, se pa t entansyon l pou l te vin fè m ni. Dayè, li pa t rekonèt mwen tèlman pou. pou l ta vin fè yon bagay konsa, jis pou l ta vin dòmi lakay mwen pou l fè yon bagay konsa. M di zanmi m nan k voye w. Zanmi m nan k voye w vin fè sa w ap fè a la, sa vle di se yon bagay w ap fè avèk tout entansyon w, ak tout bon sans ou, e pa nan dòmi w te ye. Misye di non. Misye eksplike m ke zanmi l lan, zanmi pa m nan, fonksyone avè l nòmalman. Epi, m pral montre nou, m pral montre nou, m pral montre nou zanmi m nan. M ap montre nou l, m ap mete foto misye pou nou. Misye di m ke zanmi m nan fonksyone avè l nòmalman. Donk, misye di m konsa, l ap ba l yon lòt zanmi, an palan de mwen menm, l ap ba l mwen menm pou l al sedui m. Misye di m se pa fòt li, se zanmi m, se zanmi m nan ki voye l vin fè sa. Epi m di misye konsa, men zanmi m rele m, e Master Lyrics rele m, li di m ke ou pa gen kote pou dòmi, ou gen pwoblèm dòmi alò, e èske m ka ba w fè 2 semèn lakay mwen, kote ke mwen menm mwen aksepte pou fè 2 semèn lakay mwen, epi se sa, se te entansyon an sa. Pandan ke m fè zanmi m nan konfyans, tout konfyans ki gen. Epi touswit, m pran telefòn mwen, m rele misye. Lè m rele misye a 3 zè di maten an, misye pa pran apèl la. M ba misye 2 apèl, telefòn nan sone, e m rele misye ni nòmal ni sou WhatsApp, misye pa pran apèl la. M kite sa pase. A 6 zè, m rerele misye, e m wè misye anliy, misye pa pran apèl la. Patnè a li menm, m pa fè anyen, m jis lage misye, m kite misye dòmi, m di misye al dòmi atè, epi mwen menm m poze m sou kabann nan. Pandan ke misye leve vè 6 zè, misye leve, m wè misye fè, m wè misye fè kafe a lèt, misye ofri m kafe a lèt. M di non brother, m p ap bwè. M p ap bwè kafe menm. M pa bwè kafe. Lè m di misye m pa bwè kafe, misye di, piga se wont w ap fè m wont pou sa k pase a non. M di brother, pa gen anyen a wè, m di w m pa bwè kafe menn. M pa bwè kafe. Epi lè misye di, misye vire avèk kafe a, epi m di misye, e brother, e fò w met rad sou ou wi la, pran valiz ou, e w ap retounen kote w te ye a, kote w te sòti a menn. Epi imedyatman, misye chanje l, misye met rad sou li, bagay sa yo. M debake kay zanmi m nan avèk misye. Nèg ki swadizan di l se zanmi m nan. M pral met misye, m pral met foto misye la pou nou ka wè. Nou ka wè l sou Facebook e sou TikTok, sou rezo yo. Lè misye, lè m mete, lè m mennen misye ale lòt bò a, e parèt m ap parèt, misye mande m kisa k genyen. M di talè w pral konnen kisa k genyen, frè m. Talè w pral konnen kisa k genyen an. Epi lè m parèt, zanmi m nan, li menm, li mande, pandan l mande m kisa k genyen an, epi se konsa, li tou fèmen pòt li, l antre. Oke? Misye pran pòt li, li fèmen l, l antre. Sa vle di, la, sa vin montre m ke eleman an pa t ap bay manti. Oke? E paske misye deklare m fòmèlman ke l se masisi. Misye deklare m fòmèlman ke l se masisi. Men zanmi m nan li menm, m pa t janm konn sa pou li. M pa t janm konn sa de li. M pa t konnen si l sa. Se la m pral kwè ke misye se sa. Epi pandan misye fèmen pòt lan pou l kite nou deyò a, epi se konsa mwen menm. Mezanmi, ban m di nou yon bagay ki genyen. Afè nan dosye patnè sa ki vin dòmi lakay lan, m wè anpil nan nou ap di wi m konyen, misye gentan konyen m. Non. Misye pa gentan fè m anyen, anyen, anyen. Sof ke mwen di nou ke misye jwe afè l sou tout po dèyè m vrèman. Se pou youn nan rezon ki fè m di nou konsa, lè m kouri etèn limyè an, m pa lage peni misye, jis pou misye pa gentan rale l pou l pa plede, oubyen pou l pa di kòmsi se nan dòmi l te ye. M chita sou li, m chita sou kò a, epi m kenbe l avèk men m, m ap peze l sou kabann nan. Oke? Epi kounye a m pase men m nan entèriptè an, epi m limen limyè an. Pou anpil nan nou mezanmi, k ap fè vakam, k ap fè pakèt pale anpil avèk sa nan yon seri de kòmantè ke m ap gade, m wè anpil blogè poste videyo a, mete foto pastè Pas pou pastè Pas ban m bwa kale. Mezanmi tanpri souple, fòk nou kapab wè figi sa a pa ka nan masisi. Tanpri souple, limite nou de kòmantè yo silvouplè. Paske moutre nou foto eleman an ki swadizan di se zanmi m nan ki te voye patnè a vin teste m nan. Donk moutre nou foto l. Moutre nou foto l. M poste foto misye sou Facebook. M poste misye. Donk, si sa ta fè plis pale anpil, m ap sètoblije poste eleman ki te fè aksyon an. Men si ke nou menm, se mòd kòmantè sa yo n ap fè, nou soti pou nou lave m konsa, pou ryen, donk se kòmsi m ta vle di nou m pa t menm oblije vin eksplike sa. Paske avan m pa t sa, avan m pa t sa, avan m pa t konn, m pa t konn, m pa t konn fwote avèk gason. Ki mòd, ki mòd, ki mòd reyaksyon sa yo? Ki mòd reyaksyon sa yo? Mezanmi silvouplè jere kòmantè yo pou nou silvouplè paske sa yo pa fè plezi ditou. Ou imajinew madanm mwen wè kòmantè yo. Kòm etan done lè ke m tap fè avan m te fè videyo a pou m te pale de sa m te dil men kisa m pral fè men kisa m pral fè. Li te di m eseye fè l malgre l pat aksepte sa. Men kòmantè yo vrèman demeplè. Nou ale twò lwen nan kòmantè yo, pa gen anyen pou wè avèk sa. Ok, nou ale twò lwen. Bon, gen bagay si m di nou l, gen bagay si m di nou l, nou kapab, nou kapab egzajere nèt. Gen bagay si m di nou l, nou kapab egzajere nèt. Donk, kòm etan done m gen pou m live nan jou yo, mwen genyen pou m live nan jou yo paske m santi yon live ap mye pou m plis eksplike aksyon sa a, istwa sa a. M wè gen moun ki trè koyeran nan kòmantè a. Men sof ke gen moun ki ale two lwen tou mezanmi. Nou ale two lwen avèk kòmantè yo pou n ap di wi m fè l vre, m sesi, m sela, misye gentan travay mwen. Men non. Gade figi, gade figi an byen, gade figi moun nan byen, moun sa pa ka sa. Moun sa ki anfas nou an, li pa ka sa ditou. Donk demen si Dye ve, m gon bout videyo ke m ap gen pou m fè. M ap sètoblije, m ap sèt, m pa t deside mete videyo, mete foto patnè a nan lari, men m ap sètoblije mete l. Paske m pa kwè ke m pral vin, mwen menm k ap chèche apui, k ap chèche sipò, epi se la m ta vin tonbe ditou. Keseswa jamè, m p ap janm aksepte sa a nan men kikseswa. M pa masisi e m p ap janm sa. Tanpri souple, evite fè mòd kòmantè sa yo. Oke? Tanpri souple.